gon bon ti van. Ay, sista o. Sa fè lontan wi. Lontan sa. Tande non, ou konnen m te toujou di w depi m gon yon nèg, m ap di w sa, ou konnen. E w k pi zanmi m nan lekòl la nan tout timoun yo. Meyè zanmi m ou ye pitit. M jwenn yon bèl ti gason. E vre? Wi, li nwa. Oh. Li tèlman nwa. Ay, son black noir. M tèlman renmen ti nèg la, pitit. Waw. Sa ki bèl la, fanmi l lòt bò. Wi. Epi, li pretansye. Waw, j'aime ça. Li vrèman bèl. Li gentan ofri m maryaj wi menm. E vre? Jan tande a. Oh, quel amour. Pitit! M tèlman renmen ti gason an franchman. Oh, jan w di m nan la, pa gen pa renmen non la sè m. Oh wi, li di m li pral prezante kay paran m pou l mande maryaj. E mwen menm kilè w ap prezante m li la? Ah, ou konnen pitit m pa ka pa prezante w li. Sa fè w panse konsa? M anvi wè bogòs! Sa kè w cho ou menm nan. Ou konnen m pa ka pa prezante w li. E pa meyè zanmi m ou ye? Bien sûr. Enben, fò m prezante w li. Men de tout fason, l ap pale ansanm avèk mwen kanmenm, epi m ap tou prezante w li. Nou poko nan anyen non? Non, nou poko fè anyen avè l. Oh, men l ap rele m talè. Talè, tande cheri. Hi baby. Kòman w ye? Wi, a ti zanmi m nan m ye la wi, kamarad klas mwen an. Wi. Ok cheri, kote w ye? Fò m prezante w ti zanmi m nan. Wi cheri, pa gen pwoblèm. Ciao papi. A plus tard. Ok. E li menm wi ki sot rele m la. Oh. Bon, antoulèka m byen kontan pou ou sè m. Sèl sa m ap ret tann, ti prezantasyon an epi maryaj la. Oh, mwen menm tou wi pitit. M kontan anpil wi. M te tèlman bezwen yon mennaj. Paske m te twouve ke m santi m te yon ti jan manke konfyans nan tèt mwen. A vrè di, m pa t panse ke m t ap jwenn yon bèl ti gason konsa, ou konprann? Ou pa lèd tou. Antouka pitit, ann ale non. Antoulèka, jodi a pou ou epi demen pou mwen. Wi, ou konnen konsa bagay la ye. Waw! Kounye a la, pa pito m ta wè sa vre. Manzè tou lèd, tou nwè. Epi li gentan jwenn yon bèl ti gason ki pral marye avè l. Epi mwen menm dat m nan lekòl la, m pa janm jwenn, m poko janm jwenn yon bo ti gason rive sou mwen. Antouka, sa p ap pase konsa. Sou fyèl mwen pou l ta pase.